Ok. Pale di nou. Men sa k pase menm? Kilè nou pran komisarya sa la menm? Jodi an pran la polis la fè wòch ba yo la menm. Vin ba la nou pran komisarya an mèt la menm. Ok. Se la polis yo ki nan cha a voye nèg ti bal nan cha menm. Nou pran komisarya la de menm. Sa komisarya sa? Nou kraze nèg pou yo la menm. Ok. Se pa yo ka fè kraze la menm, se la chenn de sekirite yo fè nou fè ravaj sa yo menm. Non, pa gen viktim, yo gentan lage. Se pa polis ki nan komisarya tou non menm, se pa polis. Kiyès, kiyès anndan, kiyès? Nèg ti bra yo menm, nèg ti bra yo menm. Ah, men mwen gen inifòm sou. Ok. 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 Èske nou gentan gen kontwòl komisarya a? Ah, nou gentan gen kontwòl li paske se pa e nou pa bay komisarya a. Tout yo pa arete sa yo, nou pa bay komisarya a. Ok. Kisa nou va fè pou lapolis pa debake sou nou la? Yo mèt debake avèk kado yo, paske pa gen bagay avèk nou pa ka fè polis sa yo. Si nou te mete yo deyò de komisarya a, pa atè. Bon, si yo te atè, yo ta fè polis. Voilà. Wi, sa k fè yo fè sa, se paske lapolis ki fè yo deyò a. Ok. Hey, twa zam nan men, hey, twa zam ou oblije okipe nèg sa pa konn figi nèg yo, mesye. Non, se pase. M gad moto ba li yo te pran, sa fè pase. Men moto sa, nou menm ki met dife nan moto yo? Hein? Se pandan la m konnen goumen pa goumen, pa goumen pa gen. E tout zanmi entènot, tout fan Tande Koze yo. E la nou egzakteman anndan komisarya ki twouve l nan Matisan 1. E jan ke nou ap konstate la, e mesye yo menm, e yo deja, ebyen, pran komisarya sa. E jan nou ap gade l la, zanmi entènot, se konsa. Nou menm, e n ap founi enfòmasyon pou ou menm. Se konsa, komisarya li menm, li prezante. E nan moman nou ap pale ansanm avèk nou la, se konsa, e komisarya li menm li ye. E nou menm, e n ap siyone pou ou. Vwala, la nou egzakteman anndan komisarya. Vwala, sa se tout sa se. Vwala, anndan komisarya. Vwala, se konsa. Sa li menm ye. Tout zanmi nou lakay yo, vwala, kapab swiv kòman sa ye. Komisarya Matisan, vwala.